Sa pral depann de lè w gade videyo a. Pa bliye ou sou chanèl Jean Star TV. Pa bliye pataje, like, abòne, se yon fason pou kapab ede nou avanse. Jodi a, pandan mwen t ap travay, epi mwen wè li enpòtan pou m te pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Ou ka remake mwen anlè, mwen t ap travay, men nan yon zòn, pandan m anlè a, m ap gade zòn nan, m wè zòn nan vrèman bèl. Ou ka remake nan videyo a, w ap wè jan zòn nan bèl, epi se yon zòn ki bay aspè vèt tou. Zòn sa ap gen anpil pyebwa ladan l, epi zòn sa gen bon ti van k ap vante ladan l. Si w ap gade nan videyo a, w ap wè se yon zòn ki gen vrèman frechè, epi tou moun k ap viv ladan, yo bati yon jan, epi tou yo kenbe zòn nan yon fason ki pwòp a yo menm. Pandan w anlè a w ap travay, anlè a gon van k ap vante, waw! Se vre chalè a te cho, men akoz de van k ap vante a, ou pa vrèman wè chalè a. Pli souvan nou menm, nou konn gen bon jan pyebwa sa yo lakay nou, nou pa tèlman ba yo valè, nou pa tèlman ba yo enpòtans. Epoutan, pyebwa sa yo gen anpil enpòtans pou nou. Ou ka remake tout lakou yo gen pyebwa, moun ka chita anba yo pou yo repoze yo. Epi, y ap pran bon van. Ou ka remake zòn nan, m remake zòn nan gen anpil zwazo, gen anpil ti zwazo. Poukisa? Paske pyebwa yo pa koupe, epi zwazo jwenn kote pou yo repoze. Sa m te ka konseye nou, anpil nan nou, ann kenbe zòn kote n ap viv nou an pwòp e aprann plante pyebwa, rebwaze zòn nou. Yon fason pou n kenbe frechè zòn nou, pou n kenbe frechè pou nou tou. Pafwa lè chalè a rèd, ou prèske pa gen kote pou poze, men si w gen yon zòn ki chaje pyebwa, kanmenm w ap jwenn yon ti frechè kanmenm zòn nan ap pote pou ou. M ap konseye nou tout ki gen pou bati, ki gen pou fè whatever sa ou ta dwe fè nan zòn ou, ann plante pyebwa. Paske pyebwa ap enpòtan nan zòn nan, non sèlman l ap pote frechè, epi tou y ap ede w konbat lè lapli ap tonbe pou dlo pa bwote tè yo ale. Ou ka remake pyebwa sa yon gwo pyebwa m ap gade la, li gen anpil zwazo. Se vre m pran imaj la lwen, ou gen dwa pa ka wè l. Men se yon pyebwa ki gen anpil zwazo sou li k ap rele. Lè m di w zòn nan vrèman bèl, li bèl. Epi l gen yon pakèt pye palmis. Men pye palmis sa yo, se pye palmis ke yo plante pou pote frechè toujou. Ou ka remake pye palmis sa yo gen yon pakèt zwazo ki vin fè nich sou li epi k ap chante nan zòn nan. Fò ta wè jan zòn nan bèl, epi zòn nan gon frechè ladan l. Waw! Zòn nan gon aspè vèt, epi zòn nan se yon zòn ki vrèman bèl. M ta konseye chak moun ann fè yon jan nan zòn nou, si nou te ka fè zòn nou konsa, li t ap vrèman bèl. Lè w ap viv yon kote konsa, li vrèman bon paske gen anpil bagay w ap aprann. Se konsa m te pote ti videyo sa pou nou. M mande nou abòne, pataje Jean Star TV.